ou lan pwogram Biden, e ou t al èpòt la, yo bloke w, yo di w pa ka pati. Kounye a la w tonbe lanmou, ou moute lan primati, w al fè bri lan primati, pou Ariel ka debloke bagay pou ou. Sa bagay la ye egzakteman? Dabò, èske w lan pwogram Biden? Mwen pa nan pwogram Biden, e answit tou mwen pa t janm ale airport. M pa t janm ale airport ditou. E answit tou, mwen pa t ni tante, polisye pa t ni tante arete m e polisye pa t arete m. Donk, voice ke yo tande an, mwen ap pale avèk de twa polisye. Men se youn nan yo twa sa ki anrejistre w, de tout fason. Kòman? E bri moun, e son moun tande yo, pa gen imaj, men son moun tande w k ap kriye a, nan twa polisye sa yo, se youn nan yo ki anrejistre w. Non, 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 mwen pa kwè sa. Mwen pa kwè sa paske se pa nan yon kote fème ke m t ap pale ansanm avèk yo. Èske w konprann? Sa vle di te gen lòt moun. Mwen p ap di sa. Ou konprann? Donk, mwen t ap pale avèk polisye yo, se ke tout moun ka resanti paske mwen menm mwen se yon imen, an deyò de tout sa ke yon moun ta ka di, men mwen se yon imen, mwen gen san, mwen gen chè menm jan ansanm avèk tout moun. Donk, wi, jodi an tout moun wè m kriye, men m ap di tout pèp ayisyen an, se pa premyè fwa ke m kriye. Yanick Joseph mennen yon batay ki ase difisil nan peyi an, E Roody m ap di w sa sensèman, polisye ki konnen, ki toujou swiv mwen, ki toujou wè mwen, yo kapab di ke mwen pa janm vrèman dòmi. M pa janm dòmi vrèman toutolan de batay lan. E sa m di an, pitit mwen wè l, manman m wè l, tout fanmi m wè l. Èske w konprann? Donk, mwen kriye, e m raple m ke pitit mwen te gen katran ou senkan. Epi lè m ap kriye se li k ap seche dlo nan zye m. Donk moun pa t konn wè ke m kriye paske wi, mwen se poto mitan ki dwe bay polisye kouraj. Mwen menm antanke yon lidè, m pa ka montre ke mwen fèb. Èske w konprann? Mwen dwe bay le ton. Men antanke yon imen, yon manman pitit, yon mè o fwaye, wi mwen kriye. Wi mwen konn kriye. E m kriye plizyè fwa. Kisa w t al fè kay Ariel? Mwen pa t al fè anyen kay Ariel, jan moun yo ap di l lan. Donk, pèp lan se yon pèp ki emosyone, men se domaj, mwen panse ke nan 5, 10 an ankò, yo va gen bezwen yon moun tankou Yanick Joseph. Èske w konprann? Men malerezman lè sa a, Yanick p ap disponib. Sa m di l klè. M p ap disponib paske peyi nou, yo aprann fè piblikasyon pou medyokrite, pou sa ki pa bon. Pa kont, sa ki bon pou yo, se kòmsi m ta di w se yon pèp ki pa konnen egzakteman ki sa ke l fè. M ap raple pou tout moun, e Roody, sou antèn radyo Ibo, ke m gen anpil respè pou nou, batay Yanick Joseph mennen bò kote polisye ki diy, mwen byen di wi, polisye ki diy, paske sa k fè m di polisye ki diy, Gen polisye ki sou gwoup revòlte ki te dekouvri yon polisye ki rele Polidor Gregory ki son 22 zyèm pwomosyon nan lapolis lan, yo te dekouvri l sou Facebook ki gen plizyè fo kont ki ap sal imaj mwen pandan ke m, tande wi, ki ap sal imaj mwen pandan ke m te nan sendika ansanm avè l, nan epòk ke m te nan sendika a. Ban m redi sa m di a pou ou, ban m redi sa m di a pou ou Roody. Donk, pou m montre w ke m pa care de pwopagann k ap fèt kont mwen sou rezo sosyal yo. Sa yo pa ebranle m, paske mwen m s on moun ki fò. Pandan ke m t ap milite anndan lapolis lan, lè sa m te nan lapolis e m te nan sendika a. Mwen te kòdonatris jeneral sendika a, SPNH 17 la. Polisye ankò, polisye ki dwat yo, polisye ki gen kolòn yo, yo al dekouvri yon polisye ki rele Polidor Gregory, 22 zyèm pwomosyon nan lapolis lan, ki kreye plizyè fo paj Facebook k ap pale mal, k ap sal imaj mwen sou Facebook. Yo te mete polisye sa deyò sou gwoup revòlte a, tankou s on moun ke yo pa t janm konnen. Pòkont Polidor Gregory sa a, se youn nan moun ki te anndan sendika a, oke, e ki anrejistre vwa m pandan ke m te ba l telefòn mwen pou l verifye, pou l wè a ki moun m ap pale nan peyi an. Donk, li pran telefòn nan, lè l gade li wè yon jak sou telefòn nan, li poze m kesyon, oke, sa m ap di an la, polisye anndan sendika. pi presizeman gon polisye k rele Blèk anndan sendika a, li konnen sa m ap di an. Carlo konnen sa m ap di an. Carlo Saint Torès konnen sa m ap di an. Guerby Geffrard menm nan lanmò li konnen sa m ap di an. Dario konnen sa m ap di an. Donk yo anrejistre m kote m di, lè jenòm sa ki se Polydor Gregory li anrejistre m, l ap anrejistre m ke m pa konnen, li poze m kesyon lè l wè yon Jak sou telefòn mwen, li di m, apa m wè yon Jak sou telefòn ou, sa se Jak Ketan? Epi mwen di, mè wi, Jak Ketan wi, nonm manman w, èske w gon pwoblèm a sa? M di, bon Jak Ketan se zanmi m, w ap bat mwen pou sa? Donk li koupe voice lan, li koupe voice lan, li voye l bay Morvan ki se pwomosyon l. Donk jounen jodi an, se sèl grenn bagay ou di nan tout batay ke m ka mennen ke w tande yon moun pale mal de Yanick. M aprann anpil de sa k pase an. Mwen aprann anpil, anpil de sa k pase an. Donk mwen wè ke si yo te gon bagay pou yo te repwoche m, premye jou ke yo tande ke m t ap kriye an, tout moun pa ta fokis sou yon sèl bagay, pwogram Biden. Yo t ap di Yanick Joseph t al dèyè ti djòb. Yo t ap di Yanick Joseph t al vann batay. Yo t ap di Yanick Joseph t al dèyè manje. Yo t ap di Yanick Joseph t al dèyè ti pòs nan men Ariel. Men domaj, men byen kontan pou mwen ke yo pa ka di sa yo. Konsyans yo, vwa enteryè yo pa pèmèt yo di yon bagay konsa de mwen menm, paske m s on moun ki entèg, mwen s on moun ki onèt, mwen s on moun ki dwat nan sosyete ke m ap viv lan. An nou rezime. An nou rezime. Jodi a PHTK frape, kite yo frape, mèsi anpil. Ah, li pa PHTK sèlman non, li pa PHTK sèlman. Non, m konnen, mwen konnen, mwen konnen, gen polisye tou ladan l. Sa vle di donk, gen Césinor Dorléan ki se polisye 22èm pwomosyon ki fè pòs sou Facebook yè. Li fè yon pòs sou Facebook pou l te kapab tèni imaj mwen. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, polisye sa, Césinor Dorléan, se yon polisye ki kanpe nan Etazini. Donk, li di, mwen toujou di awogans pa vle di elokans. Pa t janm gen kran vre. Si yo pale w, ou pa t vle tande, ou p ap ka pa kriye. Anpil lòt gen pou kriye toujou. Depi se abolotcho nou t ap fè sou do polisye yo. Men pwòp. Se sa, se Junior Dorléan ki s on BLTF, oke, ki kanpe nan peyi Etazini jodi an, oke. Donk mwen menm mwen byen kontan ke gen moun ki gen bagay pou yo di sou mwen, mwen menm mwen pa gen anyen pou m di sou pèsonn. Sa vle di donk, pou m fini ansanm avè ou, afè bagay yo di w nan pwogram Biden nan, se pa vre? Non. Afè yo di ke w t al èpòt la. Biden, mwen pa t al èpòt. Afè yo di w t al èpòt la, yo bloke w èpòt la, ou pa ka pati paske ou gen manda dèyè w. Ditou pa. Se pa vre? Ditou pa. Enben se fini wi. Non men kisa w t al fè nan primati? Ok, men kisa ki pase Marie Raphaël. Tout, plizyè polisye te kapab konstate prezans mwen jedi, vandredi nan direksyon jeneral polis lan. Donk mwen t ale nan direksyon jeneral polis lan, mwen pa t ale an kachèt, mwen t ale mwen menm, ok. Dayè se vè mwen ki te nan zye m, mwen pa t gen linèt ki te bouche vizaj mwen, ni m pa t gen chapo, ni kepi, ni kach ne nan vizaj mwen. Mwen t ale vizaj dekouvè, mwen t ale mwen menm. Mwen t ale chèche yon atestasyon de karyè nan direksyon jeneral polis lan. Ok? Donk, yo te mande mwen, fòk mwen pwouve ke yo leve entèdiksyon de depa, bagay konsa. Donk, mwen te jis monte, mwen te pote bagay yo ale, epi mwen wè ke kòmsi te gen difikilte pou yo ban m papye sa. Ok? Donk, etandone ke mwen konnen ke politik anndan peyi Dayiti, anpil moun toujou pè pèdi pòs yo lè pou yo pran yon desizyon. Donk, mwen konnen ke direksyon jeneral la p ap pran yon desizyon, ok, san ke, paske direktè jeneral la li menm se nome ke yo nome l, li p ap al ipoteke djòb li pou mwen. Mwen te monte nan primati pou m al di PM nan ke men kisa ke mwen menm mwen bezwen nan lapolis ke mwen pa ka jwenn li, e poukisa ke m pa ka jwenn li. Èske w konprann? Donk, se te sa ke bagay lan ye. Mwen pa kriye paske mwen se yon moun ki fèb, mwen pa kriye paske m pè yon moun nan peyi an. M pa dwe yon goud, ni sou bouch mwen, ni sou lavi m anndan peyi an. Donk, mwen pase tout kote, mwen fè sa ke m gen bezwen fè nan peyi m, mwen anba drapo m. E m ap toujou di pèp ayisyen an sa. Mwen pa gen peyi de rechanj. M ap viv nan peyi m, m ap viv nan lamas lan. Donk, batay ke mwen mennen an, anndan lapolis lan, li retire 2 milya pwen 400 milyon de goud mete sou kap 20 mil polisye ki anndan lapolis lan chak ane. 2 milya pwen 400 milyon de goud. Donk, si yon moun konnen yon batay ki fèt nan 25 dènyè ane sa yo, ki pote fwi sa a, silvouplè, Kominike m ni, m ap antre tèt mwen pou jamè. Se petèt Men m ap di w, Roody, sa k gen la se yon pwoblèm eleksyon ke l ye. Se petèt yon konsèy, Yanick. Alo? Alo? Maria Fal ap di w pawòl. Se petèt yon konsèy, petèt ou te gentan pase twò wo ale nan primati, e se te dimanch. Petèt li ta bon kòm polis nasyonal la li depann de ministè de la jistis, enben se ke kòm se yon fanm ki nan tèt ministè la jistis, ou ta ka sansibilize l sou ka w la, petèt, petèt. Pou manda a anile, anile totalman. Sa pase deja Marie Raphaël. Sa pase deja, men m te kontakte, m te kontakte PM nan paske li menm li se prezidan CSPN nan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Donk, pastè, ya. Donk, li se, jan Joutou Chouk te di an, li se premye polisye. Donk, mwen te done m lapèn, mwen te monte, mwen t al kote li. Donk, mwen fyè de sa, donk, m pa gen anyen pou m repwoche tèt mwen, paske m pa t al ni mande l yon ti djòb, Non, yo pa di w t al mande, yo pa di w t al mande. E nan sa y ap di yo, yo pa t di sa. Non, an se sa m di w. Pote, fò w ale, pote w byen, paske se sa m te bezwen ke moun yo konnen. M pa ka pale pou ou, se ou lè w vivan, se ou k pou pale. M pa ka fè zen sou ou tou. Se ou menm ki konn ki sa k te genyen, sa k te, e sa w di a se li k ofisyèl. Tout sa lòt moun ap di yo, tout pa egziste. E sa w di a k ofisyèl. Ban m ajoute sa pou ou. Ok. Ban m ajoute sa pou ou. Kanpay k ap fèt lan, se yon kanpay denigrman men ki an favè m. Paske gen moun ki potko konn levanjil lan, gen moun ki potko konnen kisa Yanick Joseph fè anndan peyi an. Donk moun sa yo ap tou pwofite konnen li. Mèsi anpil paske m pa gen kòb pou m ta peye fè kanpay sa pou mwen. E mèsi anpil, m pa gen mo pou m di yo mèsi. E m ta swete ke yo kontinye nan menm lanse an, fè pwopagann nan pou mwen. Donk, pwoblèm ki genyen avèk Yanick Joseph jounen jodi an, se yon pwoblèm ki pirman politik ke li ye. Se yon pwoblèm eleksyon ke li ye. Men kisa ki pase? Jounen jodi an, Roody, ou la? Nou poko la fè eleksyon, pa ka gen pwoblèm eleksyon. Non, tande, pa fè sa, pa fè sa. Nèg yo ap veye anwo, y ap veye anba. E m ap di sa pou pèp la kapab tande m, Roody. Jou m pa di Yanick Joseph pa ka arete. Yanick Joseph pa nan vòlè, l pa nan aktivite malonèt. Jou lapolis ta gen pou l arete Yanick Joseph, 10 depatman nan peyi a ap pwouve ke yo arete Yanick. Donk se pa sou Facebook moun pral di yo arete Yanick. Donk lari a ap di wi, yo arete fanm vanyan an. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk y ap wè l. Y ap konstate l, y ap wè l avèk de zye yo. Èske w konprann? Donk se pa moun ki pral di yo. Lè a rive pou m pran poz la. Moun pa ka arete m non. Bon, Yanick, bòn joune. Pote w byen, m espere ke w anfòm. E pran swen de pitit ou yo. Ebyen oke, mèsi anpil Roody, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm. Bòn joune. Babay, bòn joune.